O wi, ou ka di sa w vle de Ti Makak, men, afè pou di l pa renmen fanmiy li an, se bliye sa. Si Jovenel te fè travay sa pou nou, lè l te vwayaje, lè isit, nou te rale yon gran souf. Ou konprann? Wi, ou ka di tout sa w vle de Ti Makak. Ou ka di li pa t renmen pèp ayisyen. Ou konprann? Li pa t sansib pou pèp ayisyen. Men afè pou di Ti Makak pa sansib pou fanmi l, li pa renmen fanmi li an, se bliye sa. Gade depi Jovenel ap kouri sou 2 zan depi l vwayaje. Tout moun rete ap tann kilè l ap rantre André Michel, kilè l ap rantre Ariel Henry, kilè l ap rantre tout lòt PHTK, tout lòt tèt kale yo, konprann, ki te zanmi l, ki t ap batay ansanm avèk li. Tout moun ap tann kilè l ap rantre moun sa yo, li pa janm rantre yo. Konprann? Yon madam tankou Rosemila Petit Frère, konprann? Moun sa yo. N ap tann ki, konprann Nenel Cassy. Tout moun sa yo te espere. Tout popilasyon an te espere Jovenel t ap fil pou moun sa yo pa janm fil li. Ebyen, se sa m ap di w, Ti Makak se youn nan pi bon Ayisyen ke Ayiti ka bay. Se youn nan pi bon Ayisyen wi. Konprann? Se yon nèg lan mwens ke yon semèn li vwayaje. Li jwenn papye. Konprann? Li gentan fil pou prèske 200 moun nan fanmi l wi. E sa k bèl lan ti makak la, li chache menm fanmi lwen l yo. Konprann? On nèg ki te anlè Laboul, lan Tomasen, anlè a, li chache, li konprann, non sèlman li rantre fanmi ki te menm kote avè l, ki t ap viv nan menm kote avèk li, nan menm katye avèk li, l al chache fanmi ki zòn Kanaran, l al chache fanmi ki zòn Vilaj de Dye, l al chache fanmi sou zòn Kwadèboukè. Li menm ale pi lwen, l al dèyè e ti fanmi li lan Kokorat 100 Ras jis atè Latibonit. Non, fò n mete respè devan non Ti Makak. Konprann? Konprann? Menm si l pa ka rantre tout pou yo vin viv lan menm eta avèk li. Gade! Men, li fil pou yo. Gon seri l voye Debisi. Gon seri l voye Tijo. Konprann? Chak tonbe yon kote, y al travay. Ou ka pale, ou ka di tout sa w vle de Ti Makak, men afè pou di l pa renmen fanmi li an, se bliye sa. E misye di, konprann? Daprè yon enfo m gen, misye pale ak yon zanmi l, misye voye di, misye di zanmi an, ou pa bezwen pè non. M ap voye, m ap rantre tout fanmi m nèt. Ayiti twò di. M ap rete, m ap rantre tout fanmi m. Wi, li gentan fil pou Izo la. Li gentan fil pou Izo, wi. Li fil pou Manno. Sa w konnen k pase? Se Manno k kenbe Izo, se Izo k kenbe Manno, wi. M pa konn sa k pase, yo pa vle vwayaje ansanm. Ou konprann? Avèk yon seri ti alye, genlè yo ta vle vwayaje ansanm ak ti alye yo. Men l gentan fil pou yo, li fil pou Lamò 100 jou, li fil pou Nixon. Ou konprann? Se pèp la wi l bay lèt pote ba yo. Ou konprann? Premye gwoup moun ti la e e e e ti premye gwoup moun Ti Makak rantre se lan vil Kanapevè. Lan vil Kanapevè wi. On gran vil. Ou konprann? On gran vil lan peyi Sen Chapo k rele Kanapevè. Se la l rantre yo. Konprann? Aprè sa, l antre yon seri, l voye yo al viv Debisi, li voye yo, sa l voye Tijo. Ou konprann? Gen yon seri se lan Miragwàn. Lan Nip. Wi, se youn nan bon nèg. Ou ka di tout sa w vle, men se youn nan ra Ayisyen ki plis renmen fanmi l. Ou konn tande yo di w moun Latibonit renmen fanmi yo, depi moun Latibonit vwayaje, l ap rantre tonton, l ap rantre kouzen. Ban mwen di. L ap rantre tonton, l ap rantre manman, l ap rantre frè, l ap rantre sè. L ap pase ti makak. Ou konprann? Lan pwogram Bwa Kale sa, ou wè lan ti pwogram Biden nan, gen fanmi ki rayi fanmi, gen fanmi k ap bay fanmi manti wi. Gen fanmi ki ka rantre fanmi, y ap bay fanmi manti. Gen fanmi ki di l fil pou fanmi, epoutan manti. Men ti pwogram Bwa Kale sa a, Peyi 100 chapo ouvri a. Ti makak annik vwayaje. Frè m, e di m ap di w, li gentan rantre plis ke 150. Anviwon 200. Li gentan rantre. E l fil pou yon pil ankò. Yè gaspiyay ale. Sa gaspiyay gentan rive wi. Gaspiyay gentan rive. Ti mesye kokorat 100 ras yo. Yo nan wout. Konprann? Moun, ti mesye Savyen yo ap aranje yo. Gen 2 k la k ap travay lan Nip. Konprann? Pami yo te gon Jamayiken ki te natiralize Ayisyen ki gentan vwayaje tou. Konprann? Ou ka di tout sa w vle, men ti makak la, s on krèm moun. S on krèm moun. Se youn nan nèg m p ap janm dakò Ayisyen pale l mal. S on bon vye nèg. Konprann? Se te yon plezi pou m te pase anonse w travay ti makak ap fè lan mond 100 chapo a, lan peyi 100 chapo. Se youn nan pi bon peyi ki egziste pou nèg sa yo k ann Ayiti, pou boul mikwòb, pou nèg a sapat, pou nèg sal yo. Se youn nan pi bon peyi. Ti makak, kenbe fèm. M swete w pa lage batay la. Jovenel fè sa tou non. Ou ale se pa jodi a frè m fè sa tou non. Rele André Michel non. Rele Nenel Cassy non. Rele Ariel Henry non. Ou te di ou prale sa kap dèyè w sa wap kite moun yo lan mizè dèyè yo ap pi mal. Rele yo vin jwenn ou non. Fè sa pou nou non Jojo. M konnen w kapab. Jan m konnen w te gen bon kè frè m. Jan m konnen w te renmen Ayiti. Ou renmen frè w yo. Rele yo non. Rele Renold Jib pou nou. Bidyo. E Abdala, Boulos, Dimitri, rele yo pou nou non. Vye fanmi yo, rele yo vin jwenn nou non frè m. Fè sa pou yo, yo nan mizè wi. Gon seri de jounalis tou, rele yo non, e fanmi yo ye. Rele yo non. Humm. Gen anpil k ap plenyen wi. Yo lan plenyen. Yo vin tounen moralis paske yo wè ti makak ap rantre moun ou pa janm rantre yo wi. Yo vin tounen moralis, se pa ti plenyen y ap plenyen non. Pou yo wè depi dat wa ale ou pa janm rele yo. Men ti makak annik vwayaje la. Ti makak annik vwayaje. Ou konprann? Ti makak annik vwayaje, se pa de zan, se pa de fanmi li pa antre. Ou menm se pa jodi a w ale w kite Laurent Lamothe la. Laurent Lamothe la, l ap pase mizè. Hein? A monchè Jovenel, fè sa. Fè, ou pa wè ti makak? Ti makak pa wè w, nou pa lan menm eta. Mande l kisa l fè. Mande ti makak kisa l fè non. Humm Jojo m konte sou ou, m konnen, m konnen w ap rantre yo. Sa ka rive w pa t jwenn bon djòb. Ti makak se nèg ki gen chans li tonbe lan bon, li tonbe lan bon eta.